Léon Charles, ou te fè 15 an deyò. Ou te fè masak sou Fò, ou te touye jounalis, ou te fè masak Bèlè, ou te fè masak Lasalin. Ou retounen la, nan tèt lapolis la. Kominote entènasyonal la ap pran nòt, kominote ayisyèn nan ap pran nòt. E nan moman sa, gen anpil kòb k ap bay la. M ap di pèp la, kòb sa yo k ap bay la, se lajan taks dyaspora a. Se lajan taks machann papadap yo. Se lajan taks moun k ap sara yo ki sou tèt machin. Se moun, chofè moto yo, ki te konn ap achte yon moto 6000 dola k ap peye DGI. Se chofè kamyonèt yo k ap peye DGI chak jou y ap ba yo kontravansyon. Yè, nèg ki swazidan di ke se majistra defakto yo, kounye a yo pran dyòb la, ajan enterimè, y ap mache bay kòb tout Kanapevè. Yèreswa yo bay anpil kòb, anpil zam Kanapevè. Nou menm o nivo Fòs Kanapevè Reveye, nou denonse sa piblik. E mwen k ap pale la, prezidan Fòs Kanapevè Reveye, kèlkikonswa ke yon pwoblèm ki rive m nan lari a, tout moun konnen ki moun ki te fè mwen, ki te atante asasinen m deja. E m te denonse l. Yèreswa, yo bay pakèt kòb Kanapevè, yo bay zam Kanapevè, e kote pouvwa Jovenel Moïse mantè defakto a ale, li te desann tout balan l pase Kano, nou menm, nou pa gen okenn lopital, nou pa gen okenn lekòl pwofesyonèl, nou pa gen okenn sant de sante, menm dlo nou pa gen. Nan sans sa pou gade kounye a w ap moute tout gwo fè ki te la nan mòn Kanapevè a, y ap fè netwayaj. Nou di pèp la, pran lajan, randevou a kase sou beton an dimanch, si Bondye vle. Lè konsa, pèp la ap pran dra yo, pèp la ap pran kabann ni, tout ti bebe, tout timoun, pou n kouche nan lari a, pou n ekri bout katon nou. Atik 134-2 manman lwa peyi a, se konstitisyon nou. On lapolis ki ta oze leve men w sou yon pèp, pèp la pran lari ak tout sa n genyen pou n defann konstitisyon an. Pran lari ak tout sa n genyen, mete manchèt nou nan senti nou kouwè moun andeyò, mache ak rach nou, mache ak kouto nou, mache avèk epe nou nan men nou pou n defann konstitisyon nou. Si n ta gen malè, nou kite jou sa pase, nou pa defann konstitisyon an, nou mèt tou chache yon kote nou met tèt nou, nou pa rele Ayisyen ankò. Paske nou se premye pèp nwa ki goumen, ki pran endepandans nou. Pa koute presyon nan men lapolis. Nou te goumen, nou te goumen, nou te di kraze lame a, ba nou kò polis la. Jodi a, Jovenel Moïse privatize lapolis la. E n ap di nèg yo, pa bliye, jodi a, nou touye pitit mwen, l ap manman l ap di li se Simo ki te tire l. Frè l ap di l se Simo ki te tire l. Men jodi a, Jovenel Moïse vin jwenn lapolis la la. Jovenel Moïse vin jwenn lapolis la la. Gen anpil moun ki te pran egzil. Gen anpil jounalis ki te pran prizon. Lè w ap gade yon fanm kouwè Liliane Pierre Paul, e jodi a ki te pran prizon. Se poutèt diktati. Enben jodi a nou di nou menm ke nou pa nan diktati ankò. Fò tout respè moun nan peyi a respekte. E n ap di legliz katolik, bravo! Legliz pwotestan, bravo! Sektè prive a, mwen wè w chita, ou poko janm di anyen. Lè w pran Bon San, lè w pran Ilioto, lè w pran APèd, lè w pran Beke, ki te fòme gwoup GNB, yo te voye Doktè Jean Bertrand Aristide ale, kote nou t ap peye yon ti sak diri 45 dola. Timoun ta pral lekòl gratis. Men jodi a, men jodi a, Jovenel Moïse fèmen lekòl pou kidnapin. Enben, lè te gen 3 mwa lòk, yo te di se pèp la ki te lòk peyi a, men jodi a, Jovenel Moïse, Joseph Jouthe, Léon Chwal, Simo, Idmo, Boy, enpoze nou boule kawotchou kont kidnapin. Mezanmi, kòman pou konprann pou yo kidnape yon frè m, mwen pran lari a, m ap manifeste, pou m pote sekou avè l, ou arete m, ou al mete m nan prizon. Sa vle di ke se yon kidnapin deta. Kòman pou konprann, ou pa janm ko arete yon kidnapè, kou wè yon malere kanpe, ou gaz, kou wè yon timoun kanpe, ou gaz. Jèn gason an pa ka manifeste, paske nou menm n ap manifeste, n ap di sa. Se paske nou pa vle pran zam. Se paske nou pa vle fè kenenpòt bagay. Lè jounalis yo nan lari a nou pa vle respekte yo. Gon jounalis la men zye l pete. Leron Chwal, ou gen mo pou di. Simo, ou gen mo pou di. Boy, ou gen mo pou di. Nan tranzisyon witi sa, nou p ap sèvi avèk kòmòdman lapolis sa. Pral gen yon gwo pase men k pou fèt pou nèg yo rann kont. Eske akademi se sa yo te di yo? Jounalis se katriyèm pouvwa l ye. E m ap denonse jounalis k ap kouvri pawòl Jovenel nan moman sa a. Jounalis radyo k ap kouvri sa Jouda ap di. Paske nèg sa yo pa renmen peyi. Paske jodi a la ke ti malere a vòlè yon feyton, y arete l. Jodi a, lòske ou pa gen lajan, ou pa opilan. Masak Lasalin, masak Bèlè, masak Tokyo, masak Site Solèy, masak ki fèt sou pèp la, kote ou di a li te lage mèsenè. Nou di nèg sa yo, y ap jije. Neyemi mouri, Douy mouri, yon pakèt moun mouri, Jovenel Moïse w ap respekte konstitisyon an. Sa k pase manifestasyon an la? A kilè l ap derape la? Bon, talè konsa la n ap demare manifestasyon an paske nou pa gen lè, nou pa gen dat. Paske nan moman sa, nan moman sa, se yon moman pa gen jou, pa gen dat. Talè lè w pral wè lari a pral anvayi la e rasanble n ap rasanble la. Moun yo ap vini yo la, moun yo ap vini yo la. Nou pa gen jou, nou pa gen dat. Paske di moman ke manifestasyon an pran 2 zè, 2 zè, 3 zè, l ap pi bon pou nou paske kidnapè, kidnapè yo p ap jwenn wout pou yo pase. Ou pa wè depi 2 jou grèv la pa t gen kidnapin? E kounye a, pandan ke yo pran moun 42, pèp 42 a nan lari, nèg yo vin ba yo bal. Kriswa yo kouri desann, yo pran, yo pran, yo pran yon moun, yo kidnape 2 moun kriswa ye. Nèg yo se mache, chache kawotchou, kote pèp la mete barikad pou yo fè wout, pou yo bay kidnapè yo pase. M pa konn kisa Simo itil nan peyi a. M pa konn kisa Simo itil nan peyi a. Kisa Bon itil. Nou rele anmwe! Aba idmo! Aba sistèm lapolis la fòk gon gwo pase men ki pou fèt nan lapolis la. Mèsi. Fini, daprè atik 134-2 a. Atik 133, 134-3 a di w le prezidan ne benefisye pwolongasyon manda. M swete w li atik 135, 5, pwen 5 lan, se sou li w te prete sèman devan paleman an. Ou te di, J'ai juré devant Dieu, devant la nation, pou obsève, pou fè obsève, pou respekte, pou fè respekte la konstitisyon. Sa fè nou di Jovenel li atik 135, pwen 5 lan, atik 134, pwen, tire 2, atik 134, tire 3 a. E nou di Jovenel, nou pa ta renmen w fè tèt di pou sa k te rive vil Begòm sa an 1915 an rive w. Men paske lè pèp la fache, lè pèp souvren an fache, devan dwa l, devan libète l, li pa konn ni manman ni fanmi. Sa fè Desalin te lè l di pran zam, pran zam, bliye fanmi, pran zanmi an al nan lagè. E sa fè nou Jovenel lè 7 fevriye ta rive a minwi pa ale, e a inè di maten, pèp la gen repons li pral ba ou. N ap voye yon mesaj bay Leon Sansal, pou n di Leon Sansal, chèf de je lapolis gang defakto a, plan Jovenel ba ou, pou vin tire sou pèp la dimanch lan l p ap pase. 2021 pa 2004, 2021 pa 2005, e jenès la gran timoun, jenès la travèse lari pou kont li, jenès la met manje nan bouch li pou kont li. Tout sa k rive, ap sou kont ou. Kèlkeswa masak ou fè sou pèp la, pèp la ap pase pran w. Paske jodi a nou di nou menm nou vle liv nan katye popilè yo. Nou vle wè jèn yo kenbe zam nan katye popilè yo. Kòman w ta wè yon jèn a yon sandal 100 goud nan pye l, epi l gon zam ki vann 11 mil dola ameriken, 12 mil dola ameriken nan men l, l ap dòmi anba galeri. Pandan w wè la avèk yon bout kanson ki vann 25 goud pèpè sou li, epi zam ki nan men l nan vann pi chè. E jodi a nou di nan plas jèn sa yo, nan plas tilapli yo nou vle wè. Se jèn a yon liv nan men k ap etidye. Nan plas Kris la, nou vle wè se yon jèn k a yon kap nan men k ap moute kap. Nan plas Babekyou a, nou vle wè se yon jèn k a yon boul nan men k ap jwe boul. Bagay nou pa janm wè nan katye popilè depi apre 2004. Kote nèg gang sektè prive yo ki di yo se sektè prive dèzafè, yo vini yo pran tout richès peyi a an otay, yo ban nou zam nan katye popilè yo, yo kraze edikasyon nou. E nou di pèp la, n ap dechouke Jovenel 7 fevriye. Le 8 n ap fè pelerinaj. Pelerinaj la nou prale ka gran boujwa yo, ka Boulos, ka Apèd Bidyo, ka Bosan, ka Moskozo. Nou prale ka PHTK yo ki gagote lajan peyi a. E sa k fè nou di pèp lan, pa okipe moun k ap di nou si Jovenel ale, apre sa tout bagay fini antre lakay nou. Se nou pou tou fè remonte, tou fè dechoukay la total kapital. Fò nou pas pran jounalis tradisyonèl yo ki kenbe peyi a. Si nou voye Jovenel ale, nou pa pas pran jounalis tradisyonèl yo. Se ke nou se lave men siye atè, paske jounalis tradisyonèl yo gen kapasite pou repwodui menm sistèm phtk ankò, paske nou konnen phtk bon pou yo. Sa fè nou di jenès la, n ap fè chanbademan pou n ale nan yon gouvènman sali piblik. Gouvènman sali piblik la vle di yon nèg ki apolitik. Menm jan an Frans jodi an ap pale de yon gouvènman sali piblik, an Frans jodi an yo di dwat la pa kapab, goch la pa kapab, yo prale vè yon gouvènman sali piblik, kote se yon moun ki apolitik ki ka mennen bak peyi an Frans. Jodi a se sa nou menm jenès la nou di nou prale nan yon gouvènman sali piblik. Nou pa prale nan lakou de kasasyon. Lakou de kasasyon kòm enstitisyon gen wòl li pou jwe nan desizyon politik k ap fèt anndan peyi a. Lakou de kasasyon pa janm di anyen. Jovenel fè masak, Jovenel vin a mèsenè, lakou de kasasyon fèmen je l. Jovenel touye Evelyne Saint Cyr, Jovenel touye mèt Dorval, kou de kasasyon bande je l, li bouche 2 zòrèy li. Se sa fè nou di pèp la, nou pap al nan lakou de kasasyon. Ok, 7 fevriye se dimanch men nou konstate manifestasyon an ti jan bese. Èske nou kwè manifestasyon sa yo ka voye Jovenel ale? Pèp la pa nan manifestasyon, pèp la gon sèl bagay modòd y ap tann a minwi Jovenel pa di mèsi, li pa tire la reverans. Pèp la konn sa l pral fè. Pèp la pap nan manifestasyon moute Dèlma, pase Petyonvil woy woy. Pèp la gentan konnen l konn sèl kote li pral destinasyon an, se palè nasyonal, se la akbasyon an l ap vini. Pèp la nan barikad nan peyi lòk, kèlkeswa kote li pa bezwen pèp la rasanble ankò pil moun ap moute Dèlma, pase ayewopò pa gen bagay sa ankò. E nou di lapolis lan, pran responsablite w, paske pèp la te 86 pèp la te kraze lame a. Bay kò polis lan. Nou sot nan zantray pèp lan. Se menm kote mwen menm avè nou, nou lekòl Kati Jan, Kati Jak, Kati Pyè. Manman m avè nou, se machann pichtach, machann kokoye, machann fig. Manman m avè nou ye. Pran responsab nou. Revandikasyon k ap fèt jodi an pou nou tou polisye a, pou pitit nou, pou fanmi nou. Lè sistèm nan chanje, chanje pou nou tou. Kote lè gen bon sekirite, nou an sekirite. Nou menm polisye a kon zam nan men nou, nou an sekirite. La, yo keyi nou kòm bangofil. Yo keyi nou, yo keyi nou kòm fig. Nou di lapolis la pran konsyans. Pa kite Leon Charles voye nou manipile nou. Paske nou se yon fòs polis sivil nou ye. Nenpòt sa nou fè, Leon Charles pral di pat ban nou lòd sa, li ka di li pat ban nou lòd sa, li ka defann tèt li. E nou sanse lapolis la pran responsablite nou, konnen se konsa pèp la. Mèsi. Jan nou t ap gade a la, nou t ap tande, nou t ap wè ak swiv tout sa t ap pase devan sou plas konstitisyon an. Nou sou plas konstitisyon an, pèp la ap reyini, yo pral fè manifestasyon. N ap gade l la, n ap tande l.